M ap di bonswa tout fan mwen yo ki fè pati de YouTube, espesyalman avèk moun ki abòne chanèl mwen an. E m ap salye nou tou avèk moun ki poko abòne chanèl mwen an. Kisa n ap tann, kisa n ap fè toujou? Ou konnen se nou menm ki pou fè atis la evolye, se nou menm ki pou fè atis la rive kote l vle rive a. San nou menm, pa ka anyen. Konn sa m vle di nou an? Se gras a nou menm avèk gran Dye Toupisan tou, k ap sipòte m nan lavi m, ki pou fè m vle ye sa m vle ye nan mizik. Konn sa m vle di w? E ou konn non atis la deja, se Blòk Dye Toupisan represent rap kreyòl, sosyal, pasyans, ou konn sa m vle di w la, tout sa fè pati de mizik. E bon, jodi a, se fèt manman. E m swete tout moun an jeneralman ki fè pati de manman, bòn fèt. Avèk moun ki poko fè pati de manman tou, m espere nou tou, e yon jou Bondye ap fè nou gen pitit kanmenm, menm lè w wè lòt la gen poko genyen, priye Bondye jou pa w la gen pou l rive kanmenm. E m swete nou tout nèt bòn fèt an jeneralman. Bon, sijè m pote pou nou jodi a, e gen moun ki gen manman, yo pa konn sa k rele valè manman ak enpòtans manman. E yon valè manman sipoze reprezante whatever kote manman an ye a, ou sipoze bay manman valè. Se pa de kesyon manman w ap vann chabon, l ap vann sèl, ou pa ka di zanmi w, fanmi w, fanmi mennaj ou ke w gen yon manman ki machann sèl, ke w gen yon manman ki machann chabon. Pou ki rezon? Pafwa, timoun nan, li kapab sot lekòl ak zanmi l, li grangou, li oblije pran wout la ak zanmi l, l al dèyè kòb nan men manman anba lavil. Dèske manman an ap vann chabon, anba zong manman an plen kras chabon, zong manman an sal, li pa vle zanmi an rekonèt manman l. Kisa l fè? L oblije ale ak zanmi an, kon l rive nan mwatye wout, li di zanmi an, tann mwen la, m pral dèyè yon kòb nan men manman m. Poukisa w pa ale ak zanmi an? Dèske manman w se machann sab, dèske manman w se machann chabon, dèske manman w se machann kilòt, e machann sèl? Non. Ou sipoze demontre manman w, bay manman w valè ke l merite nan tout kondisyon. Gen de valè w bay manman w, Bondye ap beni w pou sa. Gen de jan w trete manman w, Bondye ap kondane w pou sa. Pafwa jèn fi a kapab gen mari l, li gen mennaj li, mennaj li vin wè l lakay li. Dèske manman l pa prezante devan sosyete a, li oblije ap di manman de betiz, de pawòl ki sal devan mennaj la. Mwen menm yon moun pa ka fè m bagay konsa. M ansanm avè w, ou sipoze respekte manman w. Manman w ka kouri kite w. E, eskize m, padon. E, mennaj la ka kouri kite w, men konnen ke manman w p ap janm kouri kite w. Paske sa k plase manman w, se Bondye, gran Dye Toupisan, li k ranplase manman w. Enpòtans manman w, se pa de kesyon manman w ap vann chabon an, ou p ap fè anyen lakay ou, se kouche dòmi. Ou sipoze al ede manman w nan tout kondisyon. Manman w ap vann chabon an, al ansanm avè l, kanpe bò kote l, ankouraje l nan sa l ap fè a. Manman w lakizin nan, l ap travay, l ap fè manje, ou menm ou anndan kay la, met pwòpte nan kay la. Se pa de kesyon chita awoze zong pou tann manje kwit. Si manje a pa gou, pafwa ou ka menm voye manman w lè w vle pa atrap li. Sa m vle di nou an, e sa pa sipoze konsa nan sosyete a. Ou sipoze bay manman w ni valè, ni enpòtans, tout sa l merite. Gen de valè ou bay manman w, gen de jan w trete manman w nan sosyete a, chagren, tristès ka anvayi manman w, li ka menm arive tire tèt li. Pou ki rezon? Paske l pa jwenn sa li bezwen nan ou menm nan. E bon, m p ap twò mize a videyo a. E ou konnen nan moman sa se moman kolona. M swete nou tout nèt fè pridan, fanatik mwen yo. E Blòk Zo Toupisan ansanm avè nou. Sa m pa renmen pou tèt mwen, m pa renmen pou fanatik mwen tou. M swete nou fè pridan, pwoteje tèt nou. Anvan n sòti, lè nou antre lakay nou, lave men nou, toujou mache yon ti galon e alkòl jèl pase nan men nou, pwoteje tèt nou. Ou konprann? Nou pa rekonèt yon moun, nou pa sipoze bay moun nan lamen, men lè n te rekonèt li, tout salitasyon se kore men, oubyen ou ka fè l jès pye jis pou ka evite de maladi. Ou konprann? Se pa sèl maladi kolona moun nan kapab ba ou nan moman sa. Pafwa moun nan kapab gen tout tip de maladi ki egziste nan li menm. Swa l ka gen maladi sida, tout maladi nèt. Se nan moman kolona a, li ka tou pwofite ba ou l tou. Se pou la rezon pou lakèl fanatik mwen yo, fan mwen yo, fè pridan, pwoteje tèt nou. Ou konnen atis la renmen nou anpil. Gras a nou menm, m panse ke m ap rive kanmenm. Gras a God la, m panse ke rèv mwen ap reyalize kanmenm. E m swete nou fè pridan, Blòg Zo Toupuisan ansanm avè nou, e n avèk Blòg Zo Toupuisan tou. Atis la ap toujou pote bèl mizik, bèl mesaj pou nou. M renmen nou anpil. Pase bòn jounen, ke Bondye akonpanye nou, ke Bondye dirije lavi nou. M renmen nou anpil. Tchaw!